Bouzen di konsa, oh, e poutèt sa m pran nèg ou nan men w, paske ou pa konn fè manje, ou pa konn lave, ou pa ka fè pitit, matris ou fini, isit lòt bò. Ok, pran al avè l. Pran al avè l. Pi devan, w a ban m nouvèl. Konsa, konsa, tout moun sa k pase, sa k ap fèt, mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou ankò. Deja, se Fanm Sanzavèz la ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou, ok? So, si w poko fè pati nan team Sanzavèz la, sa w ap tann toujou sou li, ok? Sa w ap tann toujou, peze ti klòch la, peze abone, lè fini, vin nou fè pati nan team Sanzavèz la, ok? So, si w se yon sanzavèz ou bezwen fè pati nan team Sanzavèz la, pa gen pwoblèm. Mwen byenveni tout moun, ok? Mwen byenveni tout moun sou chanèl la. Ti videyo sa ap touswit, so, vin nou pale de bagay serye, ok? Alright, so, nou te gen yon konvèsasyon ki t ap pase sou Facebook, ki t ap di konsa ke gen yon fanm ki t ap esplike ke kote li te pran yon madanm, yon lòt, yon mari yon lòt ti dam nan men l. Li di konsa ke sa fè l te pran mari lòt ti dam nan nan men l nan paske lòt ti dam nan pa t konnen kijan pou l te ke mari a, lòt ti dam nan pa t konnen kijan, lòt ti dam nan pa t konnen valè mari a. So, e poutèt sa, li vin arive pran nèg ti dam nan nan men ti dam nan. E li vin arive ansent pou mesye a, li di tout sa a li fè li e espre l fè. Ou konprann mwen? E espre l fè paske li ansent, mesye a fè l ansent, se espre l fè li vin arive ansent pou mesye a. Li bezwen mesye a paske mesye a konn jan pou l te kyè fanm, but madanm mesye a pa konn valè mesye a, e poutèt sa li vin arive kouche avèk mesye a, ok. Anpil moun se pou lòt dam ki te pran mari ti dam nan nan men nan, ki di konsa ke si w rete lakay ou, w ap fè bagay, tankou la, si w ta fè yon bagay bon lakay ou, moun nan pa t ap janm arive pran nèg ou nan men w. Ou konprann mwen, si w ta ba l manje, si w ta fè bagay avè l lè l vle, si w ta fè, si w ta fè lobo pou li, li pa t ap vin arive al pran yon lòt fanm deyò, oubyen lòt fanm deyò pa t ap arive vin pran nèg ou nan men w. Men m ap di nou sa se manti, ok, m vin la pou m di nou sa se manti, mwen menm. Si yon fanm, si fi sa panse li te ka pran nèg mwen, si tifi sa panse te arive pou l vini pou l ap di m l ap vin pran nèg mwen sou li, I'm sorry for you pitit. Ok, m t ap, jan m te di nou an deja, m ap fè nou al jwenn Bondye bonè bonè. M pa konn ki moun nou pral jwenn, m pa konn si se Satan oubyen Bondye nou pral jwenn, men moun nou pral jwenn nan, m ap fè nou jwenn li bonè bonè. Ok, bonè bonè. Pa gon fanm ki k ap vin di m konsa ke Oh, men sa mari m di l konsa ke, men sa mari m di l, mari di m konsa ke m p ap ba l bòbòt, m p ap fè manje pou li, m p ap teke timoun yo, m p ap clean kay, m p ap fè si, m p ap fè lòt. Ki dwa w, ok, ki dwa w gen pou al di yon lòt fanm bagay konsa, de bagay lakay ou? Bagay lakay ou rete lakay ou. Si w konnen m pa konn fè manje, li rete lakay la. Si w konnen m pa konn clean, m pa konn mòpe, li rete lakay la. Si w konnen mwen pa konn fè bagay nan kabann, li rete lakay la paske lè w t ap mare m nan, ou te sipoze konnen m pa t ka fè tout bagay sa yo. Ok? Pou yon fanm di m konsa l ap vin pran nèg mwen nan men m, si li mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Ok? Nou konprann mwen? Mache sou 13 ou pa pile 14 ou. Paske pou di yon fanm ke, pou di konsa ke poutèt li pa fè, poutèt li pa fè bagay bon lakay li, se poutèt sa w pran mari l nan men l, sa pa se yon fanm ou rele. Si w ka al wè, si w ka al nan lavi moun, pou w antre nan lavi moun nan, menm si m konnen nèg ki antou, konprann mwen, si w se yon, ok, lè m di m avèk Smiley, lè fini yon lòt fanm vin antre nan relasyon m. Si m pa ba l ok a pou yon lòt fanm antre nan relasyon m, lè fini yon fanm just vin antre nan relasyon m. M bezwen konnen kijan fanm sa fè rantre nan relasyon m. Ok? M bezwen konnen kijan fanm sa fè rantre nan relasyon m paske sa sèlman m ap panse se ou menm k al dèyè fanm nan. Ou menm k al dèyè l, lè fini 9 sou 9 sou 10 se nèg la k al dèyè fanm nan. Ok? Paske yon lòt fanm p ap just ap mache. Gen de fanm ki pèlen vre, gen de fanm ki bouzen vre, y ap just ap mache yo wè nèg la, y ap di konsa, oh hey nèg sa cute. But se ou menm kòm yon gason oubyen kòm moun ki nan relasyon ki pou di konsa non mwen gen yon moun. Si w se yon nèg w ap mache la ou marye lè fini yon fanm vin sou ou, li di w konsa oh gad yon jan w bèl ban m nimewo telefòn ou, ou sipoze di non cheri m gen madanm lakay mwen. So fanm nan te di konsa ke li te pran nèg fanm nan nan men l paske fanm nan pa konn jan pou l kenbe nèg la lakay li. Fanm nan pa konn jan pou l fè manje, fanm nan pa konn fè pou fè laundry, fanm nan pa konn, fanm nan pa ka fè pitit, fanm nan pa ka fè ti, fanm nan pa ka fè l bon. Men ki bò fanm sa tande tout pawòl sa yo? E pa nan bouch mari w li tande yo? Wi. Nan bouch mari w li tande yo paske mari w al fè bouch li fè flòflòt. Mari w al fè bouch li fè kim pou yon ti lanbe, pou yon ti konyen. E poutèt sa mari w al pale. Bagay m rayi, bagay m deteste. pou yon kote, pou yon gason, menm si se mari w, menm si se boyfriend ou, menm si se yon zanmi w genyen, yon zanmi yon gason, lè fini pou al, sitou w avèk moun nan, period, ou avèk moun nan, lè fini pou moun nan ap mete koze w deyò, blaze koze w. Kote m gen tan, m konnen m, ok, si m konnen m lakay mwen m pa benyen, m pat benyen, m leve demen maten m pat benyen. Ki dwa Smiley pou Smiley al pale yon lòt fanm ke m pat, li ta di lòt fanm nan ke m pat benyen? Ki dwa li genyen? Hein? Ki dwa, li pa gen dwa pou l al di lòt fanm nan ke, oh, ou konnen madanm mwen te leve maten l pat benyen, oh, ou konnen madanm mwen te leve, madanm mwen pat ban m manje, oh, ou konnen madanm mwen te leve, madanm mwen pat pran yon ti souse pou mwen. Li pa gen dwa sa pou l al di yon lòt fanm sa. Paske sa fanm sa pral fè, lè w fin di l sa a, Kounya, ou gentan fin downgrade madanm ou, ou gentan fin pale kont mal de madanm ou. Lè fini, lè moun sa vin wè madanm ou nan lari, li pap pran madanm ou pou anyen, l ap pran madanm ou tankou pou chen. Ou gentan, bon, ou gentan pran madanm ou pou chen, lè fini pou l pa pran madanm ou pou chen. Lè fini, lè w fin pale l mal konsa, li vin ap di w konsa, oh, make sure lè w wè madanm mwen nan lari, ou ba l respè. Ou bay madanm ou respè, pou l bay respè a. Hein, fò w bay madanm ou respè, lè fini lè w bay madanm ou respè, den moun deyò ap bay madanm ou respè. Kote w ye ou pa bay madanm ou respè, ou se yon kochon, ou se yon koure kochon ou ye, ou pa bay madanm ou respè, lè fini ou bezwen pou moun etranje al bay madanm ou respè, non yo pap bay madanm ou respè. Sa y ap fè, gen nèg k ap wè madanm ou k ap koze a madanm ou, lè fini sa yo rayi. Y ap fè w, y ap fè w, y ap fè w, yo fin fè w byen fò, kou byen tonbe, lè fini kou w tonbe, ou al woule sou yon lòt grenn gason oubyen w al fè aksidan sou yon lòt grenn gason, yo tèlman pou, e touye yo bezwen touye w. Yo bezwen pou yo touye w, yo bezwen pou yo fè w tout sa k nan lavi a. Ou wè li? Yo bezwen pou fè w men jounen moman ou ta leve jodi a w fè yo, ou fè yon aksidan sou grenn papa yo, oubyen w fè aksidan sou grenn zanmi yo, oubyen w fè aksidan sou bòbòt manman yo, Hein, ou fè aksidan sou bòbòt manman yo, w ap tande kaka, w ap tande w te isit, w ap tande w te lòtbò, w ap tande w isit, w ap tande w lòtbò. Men it's ok, it's ok paske lè w t ap fè l la, fanm nan pa t ap fè anyen. Men kounye a lè w vin deside pou w di konsa, oh m p ap fè l ankò non, m ap respekte madanm mwen. E lè sa ou pral wè ki moun yo rele madanm ou. E lè sa ou pral wè vrèman koulè madanm ou. Paske pa fè moun sa w pa vle yo, pa fè moun sa ou pa vle yo fè w. Ok? Si w pa bezwen moun, si w pa renmen lè moun twonpe w, then pa twonpe moun. Si w pa renmen lè moun ap pale madanm ou mal, then pa pale madanm ou mal avèk lòt fanm dekwa ke pou pa jwenn yon ti bout bòbòt. Paske nou ka gentan konnen madanm ou la pou tout lavi. Lè w alonje yon bouzen deyò, w panse pou sa bouzen pral fè pou ou? Humm, ou panse bouzen an pral take care w, bouzen an, lè w, e lajan l ap pran nan men w cheri. Humm, l ap fin manje tout lajan w, lè fini l ap di w babay. Hein, l ap di w babay paske ou panse li, lè w gen kaka kenbe w, li pral di w cheri ban m siye kaka a pou ou? Non, l ap di w al jwenn madanm ou. E sa l ap di w? Tout sa w ap di l, l ap di w al jwenn madanm ou, ou gon madanm. E sa l ap di w? L ap di w oh, ou pa gen madanm entèl entèl, al jwenn madanm ou pou madanm ou tire kaka sa nan bouda w. Lè w gon kaka kenbe w e sa l ap di w? Ok, lè w gon tèt fè mal e madanm ou l ap voye w bay. Lè w gon isi, lè w gon e madanm ou l ap voye w. Paske li menm li pa gen anyen avè w. Li pa gen anyen avè w. Men pou yon fanm gen kè konsa pou l kanpe sou Facebook li di konsa oh li pran lòt fanm nan, li pran mari fanm nan paske fanm nan pa ka fè pitit. Fanm nan pa ka fè manje, fanm nan pa konn lave. Fanm nan pa konn fè isit pou mari l, fanm nan pa ka fè lòtbò pou mari l. E li pa t marye avè w, ok, li pa t marye avè w, menm si m konnen fòt gason an vre, menm si m konnen fòt gason an vre, e fòt salopri a li ye tou, men pou ou menm yon fanm pou gen kè pou ap di konsa o poutèt li pa ka fè pitit o men pou al ranje matris ou, o menm si genlè si w te ranje matris ou, ou te ka fè yon pitit ba li. Ou menm k ap fè pitit pou li a. Hein? Ou menm k ap fè pitit pou li a kounya. Sa w fè, sa w fè se li ou rekòlte. Period. Ok? Sa w fè se li ou rekòlte. Ou ka chita la ou pran mari yon moun, ou panse ou fin ale, ou fin abitye avèk moun nan, ou fin ale, ou panse ou fin rive, ou pa fin rive sou li. Sa pa fin rive paske sa w te pran an pa t janm pou ou. Ok? Sa w te pran an pa t janm pou ou. Kote w te antre w t al pran l nan li pa t janm pou ou. Oubyen kote nèg sa te soti l te vin jwenn ou an, lè fin ou vin reyalize ke li gen yon madanm, lè fin ou pa kite moun sa an repo l, ou se l ap kouche avèk moun nan, ou se l ap anmègde moun nan pou l tchike tchike bouda moun nan. Ou pa gen, ou pa janm gen moun sa a vre. Ou pa janm gen moun sa a vre. Jan w pran l nan konsa w ap pèdi l. M toujou di moun sa, ap vini konsa, oh m fin marye. Moun nan vin rete avè m, oh se nèg mwen ye kounye a, nou rete n ap jwi yon lavi ke, ou konprann mwen, n ap jwi lavi, n ap fè isit, n ap fè lòt bò. Kote m prale, m pa pral pyès kote non. Ou konprann mwen? L ap di konsa, oh, m pran nèg la nan men l, ou pa t ka kenbe nèg ou, ou pa t ka fè isit, ou pa t ka fè lòtbò. Sweetie, jan w pran l la e konsa ou pral pèdi l. Ret tann ou, bat chen an rete, rete tann mèt li. Bat chen an rete tann mèt li paske sa w ap, kama w ap jwenn nan, sa w ap jwenn nan mouda w la 10, l ap miltipliye pa 10 fwa sa w fè lòt fi sa. Ok, nou panse se just mache isit al pran nèg moun, mache lòtbò al pran nèg moun, lè fini, p ap gen rekonpans? Humm nou panse sa? Ap gen rekonpans cheri. Ap gen rekonpans. Sa w fè, se sa w rekòlte. Ok? Ou pa ka just wè yon madanm, yon nèg moun la lè fini pou ap di w sa ou pral kouche sou figi l. Ok? Ou pa ka just wè yon madanm moun la pou ap di w pral kouche sou figi l. Paske ou pral kouche sou figi l. Paske e pa pou ou l ye. Ok? Sitou pou lè moun nan marye. E pa pou nou l ye. Ok? Menm si m konnen nèg yo avèk medam yo pa anyen nan lari a men lè yon moun di w li gen madanm oubyen li gen mari, reyalize sa. Ok, reyalize sa yo di w la. Ok, moun nan pa just di w li gen mari, lè fini pou just vin boure sou li toujou. Ok, lè yon moun di w li gen mari, e pou w back off. Ok, retire kò w sou li. Lè moun nan di w li gen madanm, retire kò w sou li, retire kò w nan kòlèt li. Unless madanm ni ok avèk sa oubyen unless mari l ok avèk bagay konsa. Men, lè w gen yon fanm konsa ki nan Facebook, bouzen ap di konsa oh, oh e poutèt sa m pran nèg ou. Men sa bouzen an di, bouzen an di konsa oh e poutèt sa m pran nèg ou nan men w, paske ou pa konn fè manje, ou pa konn lave, ou pa ka fè pitit, matris ou fini, isit lotbò. Ok, pran al avè l. Ou mèt pran al avè l. Pran al avè l. Pi devan, w ap ban m nouvèl la. Ok pi devan wap banm nouvèl la. Bat chen an rete tann mèt li. Ou konprann mwen? Ou konprann? Pile 13 men pa pile 14. Paske sa kap vin pou ou a lap miltipliye ke sa w fè moun sa kounya. Ou wè kote wap di konsa w pi oh matris li fini, li pa ka fè pitit, on kondisyon l genyen. On kondisyon l genyen li pa ka fè pitit, Bondye konn pou li menm a Bondye konn poukisa l pa ka fè pitit. Kontinye fè l kounya lè w wè mari ou mèt ale, al avèk mari a. Mari a tou son kochon ye. Mari a tou son chen ye. Mari a tou son chen ye. Lè tifi a vin sou live tifi a ou konn mwen tifi a vin kriye tifi a ap di konsa oh li te isit li te in love avèk mari a e mari a fè tout bagay pou li. Cheri kite l ale. Kite l ale. Ou gade Bondye ap beni w avèk yon nèg ki pi fre, ki pi bèl, ki pi kanpe, ki pi djanm, ki ka ba w yon pitit. L ap beni w avèk yon moun konsa. Kite ale. Bondye retire yon moun nan lavi w pou yon rezon. Bondye fè w. Bondye fè. Bondye moutre w ki kalite yon ki kalite moun moun ye. Ok. Kote l moutre w yon premye fwa a, ou ka li, ou ka li ti sin yo. But dezyèm fwa l moutre w ouvè je w. Twazyèm fwa a, mete kò w deyò cheri. Mete kò w deyò. Lè fini e pa premye fwa l ap fè w sa, e pa demye fwa, e pa se pa dezyèm fwa l ap fè w sa, l ap fè w sa lontan. E pa yon just bagay ki just vini yon fanm vin nan relasyon li pran li pran mennaj ou. Li ta li ta li ta fè bagay avèk moun sa lontan lontan. Ou konprann mwen? So, e sa m te vin di, m te vin di konsa ke nou menm fanm, nou menm malpwòpte sa yo deyò a k ap gran k ap ranmase gason ki marye, k ap anmègde gason ki marye, k ap tchike bouda relasyon moun, kite moun an repo yo, kite fanm nan an repo l, ok? Kot kite fanm ou, kote nèg la ap vin di w Nèg la ap vin di konsa oh madanm mwen pa bon. Lè fini ou vin di konsa oh ou pa bon vre pase nèg la di w. Ou panse l pa pral di yon lòt moun menm bagay la de ou? Hein? Sa l fè madanm li an ou pa konnen l pral fè w menm bagay la tou? Really, moun sa yo tèlman fè m fache ok. So sa sa m te vin pote ba nou jodi a so pa bliye pou fè pati nan team Sansavès la, envite w zanmi fanmi fè w pou abone and then m ap wè w nan yon lòt ti video.